Poko jwenn yon bagay ki ka ede nou avèk evazyon Islande la pou nou konn ki kote l ye, ebyen sa l resevwa a, sa l pote ban mwen an li pi di toujou. Oh, sa k pase? Se konsènan de Tayson. Tayson pa mouri kòmandan. Tayson? Tayson pa mouri. Ou kwè sa? Cheri, ret tèt frèt. Se ou k deja di l frèt, ok? Dakò, ma chérie. M pa rete twòp non. Ale, w ap rete. Ok. Lè nou fin. Pou mwen menm. Mwen gen 2 misyon ki enpòtan pou mwen tou. Se tire Fedna epi pou m jwenn kot Tayson ye mwen menm. Paske si Taïger di m Tayson pa li pa kwè Tayson mouri fò m jwenn li. Ebyen. E pa bliye m redi w sa ankò. Ebyen w pa goumen a lapolis w ap di la a. Dayè mwen, madanm mwen pa pral rann moun sa yo sèvis. Ah bon, kisa w fè? Ou pa ka anpeche m non, T-Max. Kisa, kisa w genyen? Sa w manke? Kisa m manke? M bezwen relax mwen, m bezwen travay, se sa m bezwen. Gade, Jina, m ap pale ansanm avè w. Pa gen anyen m ap fè ansanm avè w ankò. Se paske mwen gen yon bon dil pou ou ki fè m rele w la. Ah bon? Ki dil li ye? Mwen vle ke se mwen avè w ki pou dirije antrepriz la. Talè, ban m di w yon bagay. Ou vin pyeje m oubyen ou gen yon bon dil pou mwen?